Une bonne arrivée avec notre cher Hugens the Boss qui vient tout juste de nous rejoindre. Ebyen. Ou pa wè sa, ou pa wè sa. Ekip sa, chak samdi maten, bon, si w pa fre, se pa nou. Si w pa en kòb, se pa nou. Si w pa... Mwen salye tout oditè yo, tout fidèl oditè de Radio Télescope. M ap di mèsi a metè an ond nou, enjenyè nou, ki se Black, Black, Black. Li di m konsa, m pa, non, Black, m konnen, ok. Donk, se yon plezi pou nou la chak samdi pou nou pote anbyans lan, sitou bay les mordus de la formation Djakout Mizik, Djakout number one. Monchè, ou monopolize band FM nan depi w fè samdi maten. Donk, sa vle di ke ou pa gen devan, ou pa gen dèyè, ou pa gen nan mitan, ou pou kont ou. Donk, gen de radyo nan moman sa. Depi w fè samdi maten an 10 è, gen de radyo. Se Makonèl plis tout lòt yo. M pa di Scoop, Makonèl plis tout lòt yo. Donk, sa vle di ke definitivman, men, sa se yon referans. Se fò m di w ke ou pa ta imajine w ke bòdè konbyen moun, konbyen fanatik Djakout ki bezwen rekonèt ou. Ok. Se m ap di w, sa vle di ke fanatik Djakout sou Ti Claude Marcelin, ok, fanatik Djakout sou Tony Jean Baptiste ki bezwen rekonèt. Bon. Sa vle di ke m panse ke nèg yo travay pou sa. E yo travay tou pou ke nou bay asistans nou jan n ap bay li a. Men youn nan bagay ki enpòtan se ke chak samdi maten nan Samedi La Familia, n ap eseye rapwoche piblik lan a djaz yo. Rapwoche mizisyen yo ki vrèman idòl fanatik yo, mete yo sou menm tab avèk yo pou ke y ap kominye chak samdi ansanm. E youn nan bagay ki enpòtan tou, se ke gen de bagay ki nan djaz la ki pase, fanatik yo pa t konnen. Des anecdotes, des histoires ki sou mizik yo ke yo pa t konnen. Gen de moun ki met men sou mizik moun pa t konnen. Gen de bagay y ap di sou atis yo ki pa kanpe sou verite. Ok? Ki pa kanpe sou verite, se avèk atis yo le samedi maten nou pral eseye debat sa yo. Antouka, m panse se sa ki Samedi La Familia. E se konsa nou pral fè l maten an, jan n te fè l avèk Roro, nou te fè l avèk Marman. Nou pral fè l avèk Auguste Duverger, Grande Puissance, Pouchon. Pou nou ka konnen an lon e an laj kiyès ki Pouchon Duverger a, ki bagay li kite nan mizik ayisyèn nan e ki bagay li still ap fè. Ok? E lè n ap pale de Pouchon Duverger, m pa kwè nou pral pale sèlman de mizik, men nou pral pale tou antanke yon frontman, yon nèg ki ape, lè l kanpe devan yon djaz, misye plen djaz li, misye ap anime, misye ap chante, e misye ap kominike avèk yon piblik. E tout fasèt sa yo nou pral eseye konprann avèk anpil moun ki pa arive sène fasèt sa yo nan atis la. Nou pral eseye rejwenn Pouchon, epi se avèk li jodi a la nou pral fè ti pale sa a nan Samedi La Familia. Bon, antouka, m panse ke nou prè. E jan m te anonse l la, Grande Puissance la avèk nou. Nou pral pale. E ann nou salye, ann salye Grande Puissance lan paske li deja la. Auguste Duverger, bonjou, kòman nèg ye? Grande Puissance forever. Bonjou Makonèl e bonjou Le boss la. Hugens the boss. Frè m tout tan. Frè m tout tan, frè m tout tan. Frè m tout tan. M ap salye tout oditè yo. E avèk m ap salye tout peyi an. E m ap salye PDG a, zanmi m, Garry Pierre Paul Charles. The King. E m ap salye tout peyi a. Se sa l ye, se sa l ye. M ap salye tout peyi a. Bon bagay. Maten an nou vrèman kontan pou nou gen w paske. Non men fò n mande l kòman l jere konfinman an. Prèske chak samdi maten, prèske chak samdi maten nou gon mizisyen djakout avèk nou pou nou pale de anpil bagay sou mizik, espesyalman tou sou djakout mizik, djakout number one. Men jan Hugues t ap di l talè a la, jis avan nou antre danble nan kesyon la, pale avèk nou non, kòman w jere konfinman an? Bon, konfinman an se yon bagay kòmsi m di w, m jere l jan l ye a. E avan m pale de sa tou, e m ap pwofite pou m di tout fanmi dyaspora yo, e tout moun ki gen fanmi yo, moun Ayiti yo, ki tonbe pa kowonaviris la, m ap di yo kondoleyans. E fò m di w ke konfinman an se yon bagay pou jere. Jan w tande mo a e konsa w jere l. Anndan kay, pa sòti. Alright, alright, se sa l ye. Men jiskaprezan tout bagay anfòm, e sante a nòmal. Yeah, jiskaprezan kòrèk. Se sa, se sa. Ok. Ou konnen egzèsis lan li trè senp maten an, se ke nou pral pale de pèsonaj sa, Pouchon Duverger, Grande Puissance, e m pa konnen non la, gon jenerasyon ki trè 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 jèn ki potko konnen egzakteman tout lè w fè anpil bagay nan mizik lan. Si w ta fè yon ti flashback, yon ti retou pou ti jèn jenerasyon sa yo t la, ki vin jwenn Pouchon Duverger nan Djakout Number One sèlman, yo rekonèt li nan Djakout Number One. Ban nou, fè ti retrè sa pou nou non. Kanpe pèsonaj la avan Djakout Number One pou nou. Bon, w ap pale mizikalman palan? Mizikalman palan, ya. Bon, bagay yo, tout bagay yo sou entènèt. M panse ke, men m pa nèg ki djòlè. M pa fè djòlè. Sa m fè yo moun wè yo. Ou konprann? Yo tande yo. Èske moun ki, gen moun tou ki pa t vrèman, m ta di w, nan mizik, konparativman ak kounye a, gon pakèt moun ki vin fre kò nan mizik, ou konprann? Ok. Paske men m vin nan Djakout an 1997. Ou konprann? M vin nan Djakout. Ou konprann? Sa vle di m pa kwè l vrèman lwen, lwen, gon gwo eka. Ok. Ou konprann? Ke moun ki gen 40 an pa ta ka pa konnen m, ou konprann? Paske m pa pi lwen ke 40 yo. Ou konprann? Ok, ok. Men fò m di ke gen de jèn timoun la ki gen 16, 17 an e ki ap tande mizik, ki jis gen gon grann konesans de ou se nan Djakout Number One, m ka di l konsa. Men si yo ta renmen konnen egzakteman debi w avèk Djakout, valè bagay ou lage atè, e ou te ka fè yon ti deskripsyon pou yo menm k ap tande kounye a, paske oditwa la li fòme de jèn, de mwen jèn e de moun ki adilt. Ok. Kòman ou te ka fè sa pou yo? Bon, fò m ta di yo, bon, jan m sot di w lan, e fò m ta di ke majorite videyo m genyen, kòm se premye videyo m se te Dedouble. Ok. Apre sa nou vin fè, anfen, lè m fèk antre nan Djakout, nou fè yon kanaval ki rele Kapote. Ok. Paske menm jan m te ka esplike w li, se paske videyo yo la, ou konprann, yo sou YouTube, ou konprann? E yo la, èv yo la. Paske m pa ka esplike w sa m fè vrèman, paske de bagay yo la, ou konprann? Bagay yo la. Jèn kounye a yo, se gen 18 an, yo ka al gade pou yo wè. Si yo ta vle fè yon diskografi de mwen menm, pou yo wè kòmsi sa k Grann Pisans lan, ou konprann? Youn nan bagay n ap eseye gade, se ke gen anpil bagay ki ap di sou Pouchon, kòmsi ke ki kouvri tout sa ke li ta fè antanke atis anndan endistri sa, paske li menm li pa renmen pale, e nan pa renmen pale, tout sa y ap di yo vin kouvri sou talan e bagay kòm palmarès ke l fè. E kijan w santi ou menm kòmsi ke kòm santiman lè w tande ke y ap di Pouchon s on nèg li menm, misye pa janm konpoze on mizik, misye pa janm ekri on tèks mizikal? Ban m di w, se pa pale pale non. Ann ale. Ayisyen gon pwoblèm. Li pa renmen al chèche konnen, li plis sa moun nan ap fè djòlè e li k nan tèt li. Tankou nèg yo pran radyo, moun nan mèt bay manti, Ayisyen kwè ladan l. San l pa renmen al enfòme l kote bagay la sòti, so èske moun nan ap bay manti ou pa. Ou konprann? Ok. Sa vle di, kòman m ap fè kanpe nan radyo pou m ap fè djòlè, ah mwen te konpoze tèl mizik, mwen te konpoze sa, menm lè kòmsi li pa vrè wi, men sa tout ret nan, li tou ret nan tèt Ayisyen, li tou ret nan tèt moun nan. Ok. E sitou ou menm ou pap pale pou demanti. Yeah, men m te toujou sa aprann sa lekòl. M pale yon bagay ki konkrè, m pa pale kòmsi pou m ap voye monte. Kòmsi yo te toujou di m lè m te lekòl, De ou pale twòp, w ap komèt yon gaf kanmenm. So, m ret just ret nan mwen menm. Ou konprann? So, kounye a m ap pale. Si w poze m kesyon, m ap reponn ou kesyon. Apre sa, moun p ap ka vin demanti m paske sa m ap di a e verite. Egzakteman. Se egzèsis sa ke nou pral fè ansanm la. Ok, pa de pwoblèm. An nou gade, paske mwen menm, gen moun, gen anpil moun k ap voye mesaj la, anpil moun ap voye tèks, gen moun k ap di m, kèt, kòman fè, Grand Puissance lan resi ap pale la, yo pa konn tande Grand Puissance fasil, tout moun ozagè la pou y ap tande w. Kounye a la, si n ap antre anndan repètwa Djakout Mizik e Djakout Number One, pou n ap gade de bagay ke ou lage atè anndan djaz sa a, de bagay ke ou patisipe, ou mete grif ou sou li. Si ke ou t ap fè yon lis ansanm avèk nou de mizik, hit ke ou chante avèk Djakout e Djakout Mizik e Djakout Number One. Kòman ou te, ann ale, ann fè ti resi ansanm. Gon pakèt wi. Ann ale, ann ale. Premye albòm nan, m te chante yon hit ki rele Lanmou nou. Lanmou nou. Sa se sou premye albòm Dedouble. Ok. Aprè sa, si m t ap fè, m t ap di Ma seule folie, se yon mega hit. Ok. Si m ap kontinye toujou. Ann ale. M ap di, m ap di La Familia, bon, m pa renmen di non an ankò. Sa yon im nasyonal. Ou konprann? M t ap di Manigeta. Ok. Manigeta. Biznis pa m, sa se yon im nasyonal. All right. E m t ap di Louwe Kris la. Fò m di w tou, e anvan m kontinye. Ann ale. Jan, lontan, lè n te konn ap fè mizik tou. E sa fè mizik yo, kòmsi yo konsistan. Yo rete pou, yo rete vivan. Yeah. E nou tout ki chita k fè mizik. E pa yon nèg kòmsi ret la, li di li fè yon mizik, li voye l ba ou. E pou l al pran glwa, li di li te konpoze tèl mizik. Non? Ou konprann? Paske lontan, nou pa t vrèman nan tout bagay sa, kòmsi se amou. E sa fè lè tout mizisyen chita ansanm, yo fè yon mizik, w ap wè mizik la pi dirab. Se lè se yon grenn nèg ki di, a, men se fè sa, fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Kòmsi mizik sa, w ap nèg tande l, l ap bèl nan zòrèy ou, men li p ap rete. Ou konprann? Egzakteman. E lè n te konn fè mizik, se avèk kè nou te konn ap fè mizik. Lè tout mizisyen chita ansanm pou n fè mizik, kòmsi chak moun gen espri pa yo. Sa vle di, lè tout espri konekte ansanm, kòmsi l ap pot fwi kanmenm. Ou konprann? Se sa, se sa. E wè sa kòmsi yon pakèt moun kòmsi yo pa janm vrèman ka konprann. Paske lontan pa t gen, a e mwen ki te konpoze tèl mizik. Non, pa t gen bagay sa non. Paske nou pa t menm sou sa menm pou n ap di e mwen ki te ekri tèl, ki te ekri tèl tèks oubyen mwen ki te bay tèl melodi. Pa t vrèman gen bagay sa. Sa di ke pa t gen afè ke nèg pral batay pou kredi bagay. Non, pa t gen bagay sa. Kounye a, se yon bagay nèg yo gen foli fè pou yo pot glwa la. Kòmsi pa gen bagay sa. Kòmsi pou yo pot glwa. Pa t gen bagay sa ditou. Alepòk, kòmsi n ap fè bèl mizik. Kòmsi nou chita ansanm, nou ekri mizik nou. Nèg k ap bay api yo nan tèks la. E nèg ki vin avèk melodi, menm pou djaz. Ok. Lirik, a di men, oswa ekri anndan Djakout Mizik, ki tèks yo t ap ye? Premye tèks ke m ekri, e men mizik la, e mizik Tony Jean Baptiste, se Créature Divine? Ah, Konpa US. Non, Konpa US. Mwen pral danse kote Djakout ap jwe. Alright. E rive, se la pou m monchè, sa se tèks pa m. Sa se premye tèks mwen ekri nan Djakout Mizik. Ah wè. Ou konprann? E, kisa nan Djakout Mizik? La Familia tèks mwen. Ah bon? E. Love Me Girls, pou kiyès li ye? Sa e mizik, mizik e tèks mwen. Ah bon? Love You, Love You Still mizik, Love You Still mizik e tèks mwen ankò. Oh, m ap pati sou 4 wi la. Tendresse, mizik Ti Pouch, tèks sa e tèks mwen. Ah bon? M ka ba ou toujou wi. M pral yo anpil. M pral fè yon rapèl, m pral fè yon rapèl pou moun yo la. Si m ap byen konprann, tèks ke ou ekri nan dan Djakout Mizik, ou gen Louwe Kris la ou di m ou ekri? Yeah. Ou di m ou ekri? Mizik la mizik, mizik la mizik Djakout. Egzakteman, mizik la men tèks la e pou ou. Wi. Ou pale m tou de yon mizik ki rele Tendresse. Yeah, mizik Ti Pouch, tèks la e mwen menm. Egzakteman. La Familia. Gon mizik ki rele Sa m fè w, mizik Ti Pouch, tèks la e mwen menm tou. Ou pati, ou te m an Ayiti. I don't know. Yeah. Love Me Girl. Yeah, sa e Love You. Tout mizik sa, mizik sa e mwen, tèks la e mwen tou. Love You Still. Mizik e tèks mwen. On moun ki vle vin demanti m, mèt rele sou. Ebyen, liy nan ouvè la, liy nan ouvè la, 34 60 20 77, si n vle demanti atis la, pou moun k ap di ke, pou moun k ap di ke Pouchon pa janm ekri yon mizik, se sèl chante l chante sèlman, ebyen, misye sot fè egzèsis avèk nou la, kote ke li ban nou plis ke 6 a 7 mizik, kote tèks yo se tèks li yo ye. Sa enpòtan pou ke n ap fè egzèsis sa, e m konnen ke Huguens Le Boss gen kesyon tou. Huguens. Dread la pase bèl. Huguens Le Boss. Dread la mete presizyon. Non, sa e frè m, sa e frè m, sa e frè m. E pa nèg ki pale nan nenpòt show. Wè, m pa konnen l, se mwen avè w jwenn chans sa. E pa nèg ki pale nan nenpòt show, non. Pa jwèt, non. Bon, ok, talè a, Dread la, e Makonèl t ap pale w sitou nan sa ki gen rapò avèk avan ke ou te rive nan Djakout. E ou pa fon ti pale moun yo de Alexandre, de Alexandre, de Rafal. Oh, non, non. Ah, fò pale moun yo de sa. Avan, bon, lè m fèk sot legliz, fò m di w ke Wi, se la m pa yon chantè sèlman, m jwe enstriman tou. Kòm si m te konn jwe twonpèt. Lè m te legliz. Ou jwe batri tou? Ou konprann? Yeah. So, bagay kòm si Moun yo pa t konn sa, non? Non, misye jwe batri, misye jwe batri, misye jwe twonpèt. Yo konn wè bagay sa. M pa t konn twonpèt la, men batri a m konnen. M manyen gita tou, ou konprann? So, se paske gen yon bagay moun yo pa konnen nan chante tou, kòm si ou gen dwa gen bèl vwa. Apre sa, ou pa konn chante. Wi, se klè. Ou konprann? Sa vle di moun yo konfonn de bagay. Depi w pale, ou ka chante. Depi w pale, ou ka chante. Non, ou ka chante, ou ka pa konn chante, men ou ka chante depi w pale. Ou konprann? Ou konprann? Trè enpòtan, sa vle di, apre, m pase nan yon djaz ki te Rafal, Tòf, Rivaj. E se de Tòf ke m al jwenn Djakout Number One. Djakout Mizik. Ou konprann? E se konsa, m sot legliz. Apre sa, e fè mizik konsa. Apre sa, kounye a, m vin tonbe nan Djakout Mizik. On ti moun legliz, on ti moun legliz ki konsa la. Lè m vin siksede Garcia Delva. So, se la m jwenn non Grann Pisans lan. Paske se pandan m t ap jwe Okay, moun di, oh, e misye ki vin pran plas Garcia a? E misye se yon grenn pisans. Non, non, non prete. E se pa yon bagay ki te fasil pou vin siksede Garcia. Ou konprann? Alepòk, se pa yon bagay ki fasil. Ou konprann? So, men nou fè chemen an, e nou fè l, nou make l. Ou konprann? Ou pa ka fè yo bliye yon moun ki te la avan w, men lè w vin gade kòmsi vizaj oubyen vizaj anblematik Djakout, ou wè mwen menm, ou konprann? Egzakteman. Bon, li klè, pa gen dout ladann, pa gen dout ladann, yonn nan figi anblematik se, non, sa se klè, sa se klè. E sa k dwòl la ankò, donk, epòk ke gen moun ki pa t konnen, depi w parèt yon kote, w ap wè moun, tout moun mache menm jan avè m, pale menm jan avè m. Moun yo mache menm jan avè m, yo danse menm jan avè m. Ou fè lekòl wi la. Non, ou make plizyè jenerasyon, ou make plizyè jenerasyon, sa se klè. Depi w parèt kòmsi moun nan pa ka pa wè m. Ou pa ka pa wè m nan devan w. E ou fè pou yo wè w. E ou fè pou yo wè w. Men gon bagay m anvi, gon kesyon m anvi poze w. Monchè, avan tou, pa konnen, fò m di w, Lesly Lagredelle salye w Boston. Misye, tout Boston ap tande w nèt, tout Boston ap tande w nèt. Bon bagay, bon bagay. Lesly, bon bagay. Misye salye w, wi. Gen yon kesyon m anvi poze w, Grande Puissance. Paske mwen, m ap swiv ou lontan. Youn nan bagay m pa t ka rive konprann, se ke kòman w te ka, ou jere sa w ap fè sou sèn nan, w ap chante, w ap anime, epi w ap fè cho. Kòman w jere bagay sa? Mwen m ta renmen konnen egzakteman paske pa gen anpil atis nan moman an la ki move devan stage ke ou. Pa gen anpil. Di nou kòman w jere bagay sa? Ki bèl menm, ki bèl devan stage. Oh, misye kanpe byen devan. Ki bèl. Non, gen move, gen bèl, ki bèl. Ann ale. Fò m di w tou, fò w entèrak avèk piblik la. Fè di gon ekip bagay m wè kòmsi gen nèg k ap fè yo kounya m te gentan fè yo deja. Tankou yon ti figi goch, yon ti figi dwat, fè medam yo fè moun yo danse, tout ti bagay sa yo kòmsi lè m ap m bat bravo lè m wè kòmsi kounya gen nèg k ap fè yo. Ou konprann? Ou konprann? Sa vle di, e pa yon bagay ki fasil paske wi, m bat bravo pou tèt mwen. Ou konprann? Sa bèl wi, sa frape. Yo bat bravo pou nou tande. Gen de stil mwen nèg kanpe devan djaz kòmsi gen de bagay kòmsi nèg yo lontan yo pa t kwè kòmsi jan w kanpe paske gon jan pou kanpe gon jan pou mache tout bagay lè w se yon atis ou ye. Ou pa ka vin nenpòt kòman non. Donk gon bagay ki ou vrèman aksantye sou li se sou look ou. Look la, ou pa jwe sou sa. Men kisa ki. Se pou sa, yo mèt di tout bagay de mwen. Men, se pou sa, depi ou wè m fò w souri, fò w di gèt misye bèl. Depi w pa di sa, konnen w pa wè, w avèg. Ok, ok, ok. Ou konprann? Ki vle di, jan w ap pale a, e se menm jan avèk, m t ap pale avèk yon zanmi resamman, li di m, monchè, ou konn sa pase, men. E men zanmi an konn vwayaje. Li di m, ou konnen si yon nèg pa moute, pa ale aletranje, pa ba w konnen w mouri avèg, ki vle di, si w ap gad mizik ayisyèn, ou poko janm wè Pouchon, ou mouri avèg wi. Bon, m pa ka ba w manti, e sa fè m di w m pa renmen fè djòlè, men m pito moun wè, w al pale de mwen pito. Ou konprann? Ou wè, lè w rive w va di, kèt, misye move. Men, ban m di w yon bagay, men m pa bezwen chante, fò m di w moun sa. Lè m ap djaz, lè m ap kale djaz yo, depi w kite m moute sou dan m kanpe sèlman m gentan bat ou. San m pa fè anyen. Men se yon bagay w aprann, se yon bagay w aprann, w al lekòl pou li? Yo di moute nan mannken. Non, non, yo di m se yon mannken, yo di m se yon mannken. Nou chèlbè menm. Nou fèt chèlbè menm. Se pa fòt menm. Ok, ok. Atis la, depi w kite m kanpe, depi w kite m kanpe sèlman. Men la, fò gason gade m, fò fi gade m. Men la, sa vin yon ti pwoblèm la, paske lè w kanpe, paske si w gon chantè k ap chante, ann di gon chantè black k ap chante nan djakout, epi ou vin parèt, ou nèke kanpe, ou kraze chantè a wi, paske depi kanpe ou pa byen chante, depi w kanpe ou bay pwoblèm. Pou malè l. Oh! Men youn nan bagay m ta renmen konnen, Pouchon, se ke si ta gon bagay ou te santi ke ou te vle fè anndan biznis mizik lan ke ou poko janm arive fè, ou ka idantifye kisa l ye? Bon, e m fè yon pakèt, paske m gen, sa pou m ta fè a, malerezman kòm nou pa gen bon pwomotè ki pou ta rive mete konpa kòmsi nan yon echlon o nivo entènasyonal. Sèl sa m ta renmen, paske m e pa, m pa, lè m di w m rive m jwe nan yon pakèt gwo festival deja, kòmsi gen yon pakèt lòt gwo atis entènasyonal, ou konprann? Men m ap pale w menm, sa m ta renmen fè se pou m wè swa tout djaz ayisyen yo, pou yo rive kòmsi Stade de France pou yon djaz ayisyen full li pou kont li. Kòm m pa pou djakout mwen m al jwe, m full sa pou kont mwen. Pou lòt djaz, nenpòt lòt djaz ayisyen al jwe li full li pou kont li. Se sof sa. Ah, èske sa ou toujou vle atenn li? E pa ti rèv non. Yep, m toujou vle atenn li. Ok. Paske pa gon bagay m pa fè mwen menm e nan mizik ayisyèn nan. Sa m poko fè a m poko wè ke sa m di w la. Ok. E m byen kontan gon pakèt djaz ki kòmanse ap fè sa m te fè yo deja tou. So sa fè m plezi m wè konpa ap avanse. Ou bat bravo pou yo. M bat bravo pou yo. Kòman sa fè w plezi yo fè? M pa ka konprann bagay sa. Ban m kèk djaz ou wè k fè sa la. Non, m p ap enimere paske konpa a fon ti avanse paske anpil djaz yo. Non, se sa w fè yo. Non, sa w fè yo. E pa di kout. Non, se sa w fè yo deja. Ban m kèk djaz ou wè k fè. M pa pale w d'atis non. Ban m kèk djaz ou wè k fè sa w fè yo deja ou aplodi. E bon, m pa ka di w. Paske mwen, m konn sa m fè. M konnen m fè moun ret kòmsi nan fredi deyò. Ou konprann? Fè moun ret nan fredi, moun ap goumen kòmsi nan fredi. Wi, men ou pa vin di m konsa nèg k ap fè, nèg se kounye a k ap fè hit nan granmoun nan non, pa ban m bagay sa. M konnen m fè. Pa ban m bagay sa. M konnen m ap jwe Chicago, m fè kòmsi 2 etranjè, kòmsi retire tout rad sou yo nèt. Bagay m poko janm wè bagay sa nan vi m. Oh, ki kote? Presize yo di Chicago. Chicago. Ou pa ka ban nou nan ki ane? Ou pa gen yon chans pou ka ban nou ki ane? Non, non, non. Moun yo rete yo, medam yo rete yo fòl. Kòmsi pou mwen e fòl yo fòl. E sekirite ki vin pran yo mete yo deyò. Retire tout rad sou yo nèt. Tout rad rete toutouni. Ni. Bagay Michael Jackson wi k ap fèt. Se bagay sa yo sèlman ou ta renmen nèg yo fè la. Mwen menm fè moun kriye deja. Kòmsi mwen moun k ap kriye, rele anmwe. Ou konprann? Ok. So, m fè de bagay kòmsi mwen, kounye a mwen gen moun k ap fè kòmsi m kontan. Kòman w kontan? M pa ka konprann i wè moun ap fè. Fò m kontan paske se e frè mizisyen m yo ye. Ah, ou fè ekòl. Donk Pouchon Duverger, c'est lui qui a fait école. Ok. Youn nan bagay m pral fè pou moun yo, m pral fè yon ti rapèl de tout enfòmasyon ke Pouchon Grande Puissance fèk ban nou la. Ke nou pa t konnen. Gen moun ki pa t konnen ke Pouchon te konn jwe batri. Gen moun ki pa t konnen ke si l te konn jwe twonpèt. Wi, wi. Gen moun ki pa t konnen ke si l te konn, bon, l graje ti gita l tou. Gen moun ki pa t konnen ke misye ekri plis ke 7 mizik. Non, nan sa l te ban nou. Egzakteman. Ki vle di gen toujou, li pa fin. Egzakteman. Sa vle di ke gen anpil bagay n ap dekouvri avèk Pouchon la. Men pou n kontinye, si ou t ap ban nou. Wè se sa m renmen an wi, Makonèl. Pale avè m. Excuse-moi. Ayisyen renmen defòmasyon. San yo pa menm fè rechèch menm. Fò yo fè rechèch dabò avan pou w pale. Men poutèt sa, maten an te vrèman enpòtan. W ap pale dò. Egzakteman. Li te enpòtan pou ke nou te fè eklèsisman sa. Twòp bagay ap di. E sesi, se pa sèl nou menm ki sibi. Non, men Pouchon pa janm pale tou. Pouchon pa janm pale tou, non, se pa twòp bagay k ap di. Pouchon pa janm pale, ret nan silans li tou. Bon, wi, sa se youn nan defo ke atis la gen, pa renmen pale. Ekout, ekout, non, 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 pa. Lè yon moun ki vle detwi w, ou kite l, paske l ap frape pye l pi devan kanmenm. Paske si yon moun kanpe pou ou, bon, sitou si w ta nan menm gwoup avè m menm, pou w ap di ke tèl bagay fè tèl jan de mwen, tèl bagay fè tèl jan de mwen, chak kote w rive, chak radyo w rive, chak zanmi w rive, w ap di l, chak baz w rive w ap di l. So, ou ka kòmsi al dèyè swa reponn moun nan tou. De sa l ap di w konnen, konnen, li konnen, li manti, so kite moun nan pale nèt, tout moun ap Ok, ok. Epi l bo, li di gad. An se pa m reponn mwen. Wi men ou konn kòman, jan Makonèl di w la Pouchon, konn kòman Ayisyen ye, se ke Ayisyen depi w pa pale papa, moun ap pale, tout sa yo di se verite, ou konprann. Ou wè kounya la, ou fon gwo sòti, ou fè sòti de lane la. Ou fon sòti de lane la kounya la. Nan kòmansman entèvyou a, nan kòmansman entèvyou a, se sa m te di w wi. Fòk ke nou retire mantalite sa. Si n pa retire l, kòmsi e sa k fè peyi a nan twou li a tou wi. Nenpòt polisye vini ba w manti, pap ou pran manti a. So, se pa ka, kòm n ap fè konsa pou toutan nèt, nèt, nèt. Li p ap ka ret konsa. Wi, men w pa ka yon atis tou pou yon ti jan rezève tou, paske ou pa yon nèg ki jwanyab, mwen bon, e pa pou mwen, e pa pou Makonèl, men ou pa yon nèg ki jwanyab tou non, sa di ke w pa ka rezève konsa tou non, mon frè. M jwanyab. Ah monchè, ah monchè, pa di w jwanyab, monchè. Se lè m ap jwe bal, m pa konn al nan bal. Mande Black, m sot fè inèdtan m ap rele w la wi. E pa vre papa. Oh Black, e pa vre Black. Atis la, si nou, si n ap pale. M ap fè sa. Deja fè sa.